Bonjour et bonsoir. Non pa m se Sasou, pa gen ni de ni twa. Yon grenn nan. M ap mande nou chak kontinye abòne, pataje epi like. Kite yon ti kòmantè pou Sasou pou l kapab wè l. Bon, jounen jodi a mwen vini ak yon ti tèt videyo pou nou, yon konsèy li ye pou nou. Pou medam yo, à vrai dire. Medam yo, e kisa m vin di nou jodi a? Mwen vin di nou konsa, lè nou gen yon doulè anba vant nou, pa kouri pran konprime konsa konsa. Nou kapab se ansent nou ansent, nou pa rann nou kont, n al pran konprime epitou nou pèdi timoun nan, san ap koule. Lè sa nou p ap rann nou kont ke se ansent nou ansent. Mwen menm, lè m sonje lè m te ansent, mwen te gen yon tranche vant menm jan avèk règ. Menm vomi, le jou menm mwen te vomi, li te pran m 2 fwa. Mwen menm se yon moun, mwen pa renmen pran konprime konsa konsa. Nou konprann? Mwen te gen randevou kay doktè m, e m te fè yo ban m fè egzamen, tou sa. Epi lè mwen pran rezilta, mwen wè se ansent mwen ansent. Nou wè si mwen te konn abitye pran konprime, nenpòt ti krik, gen moun, yo gon ti tèt fè mal, konprime. Yo gon je fè mal, konprime. On zòtèy fè mal, konprime. Nenpòt sa yo gen, se konprime. Medam, nou fè anpil pridan. Paske m gon zanmi m, sa rive l, li te arive ansent, li gen tranche anba vant li ap manje l, l al pran konprime, lè l gade l wè san pete sou li. Ou konprann? Sa vle di ke nou fè anpil pridan pou mwen, mes amours. Rann mwen favè sa, fè anpil pridan. Si n ap chache timoun, fòk nou kapab mete nou sou men nou. Nou konprann? Si nou gon on bagay ki pa nòmal nan kò nou, se al lopital. Se pa konprime, konprime, konprime. Nenpòt sa nou gen, se konprime. Non! Li pa fè sans. Mwen menm, jounen jodi a, m ap gade pitit mwen an, m kontan. Si lè m te gen doulè a, m te pran konprime, ou te panse l t ap la? Li pa t ap la. Nou fè anpil pridan, mes amours. Nou fè anpil pridan. Medam marye yo, fè anpil pridan. Ou konnen ou gen mari w, w ap viv avè l nan kay, ou gen yon ti doulè anba vant, pa kouri pran konprime. Pa kouri pran konprime konsa. Nou tcheke doktè nou, nou al lopital pou nou wè ki sa k pase, ki fè ke ou gen doulè. Kapab se ansent ou ansent, kapab se kis ou gen, kapab se fibwòm, tout sa ladan l, kapab se yon lòt maladi ki pi rèd, ou konprann? Fòk nou tcheke doktè nou. Paske konprime a, kisa l ap fè? L ap ban nou yon ti kalman, apre sa l retounen ankò. Men lè kò nou fin abitye avèk konprime an, li p ap fè anyen pou nou non. Li p ap fè absoliman anyen pou nou, paske sistèm kò a gentan abitye avèk konprime. Nou bay konprime an, nou bay kò a konprime twòp, nenpòt bagay konprime, konprime, ay non! Li pa fè sans, mes amours. Ok, se sa m te vin pase di nou. Nou kontinye abòne, pataje epi like. Nou konnen m gon lanmou.